Hello, bonjou tout moun, byenvni sou channel YouTube mwen an. Non pa m se Leonor Budrine. Si w pako abone ansanm avèk channel la, m ap di w pou al abone kounya la, nan ti moman an la, avan zen an kòmanse, paske bagay yo pral mele, bagay yo pral mele, pral gen zen, timoun pral gen zen. Yon moun ki konnen, yon moun ki konnen, mesye timoun, Channel YouTube sa, anmwey, wouyy. Tèlman, m tèlman gen nan lavi m pou m rakonte, se sa fè m di non, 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 fò mwen fè yon channel YouTube kanmenm. Paske m tèlman gen zen, timoun. Bagay ki pase m nan lavi m, zanmi m pran nèg mwen. E pa videyo a sa non, men. Pwochen videyo sa fò m rakonte istwa a. Pwochen videyo k ap vini an la, li ka vini demen si Dye ve, demen si Dye ve, pou rakonte zen sa. Kòman best friend mwen, bestie m, kòman bestie m te pran nèg mwen nan men m. Paske, mesye, m p ap janm bliye bagay sa. M p ap janm bliye bagay sa. Mezanmi, moun k ap fè zanmi konfyans. Humm. Humm antoulèka kounya la m pral rakonte nou zen an banm rantre nan zen an dirèk ok ahh banm rantre nan zen an dirèk bagay la sak te pase lè sa m tap fè filo lè sa m te jèn m te sexy e pa bagay sa nan m gade la m te jèn sexy tou frèch tou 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 frèch kwa tou frèch slow it up. Bagay nòmal ti fanm ok pitit. Lè sa m te fenk ap gen ti tete, fenk ap fè ti dèyè. Paske se kounya la m vin Mexique. M vin anfòm, nou wè m, nou wè m, nou wè m tout fanm sa m ye la. Avan m te byen sexy pitit, yon moun ki konnen m. Lè sa m te gen nèg dèyè m, ooh! M te gen machin dèyè maryaj mwen. M te gen machin dèyè maryaj mwen timoun. Bon m rakonte nou bagay la. Lè sa m t ap fè filo. M te fin sòti nan yon gwo zen, zen sa fò m rakonte l. M te fin sòti nan yon gwo zen, zen sa te mete m ba. Ou konn tande moral ou ba? Moral mwen te ba, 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 ba. M te fè anpil tan m pa al lekòl, m ap plede kriye, m te gentan fin chèch. Epi gen de seri de medam nan klas la, de seri de timoun serye, timoun legliz. Kounya la, gon gwoup mwen renmen, yon gwoup mwen renmen. Ou tande mwen renmen gwoup la, waw, mwen renmen gwoup la. Timoun yo pa koz ban, yo pa okenn, yo pa okenn bagay. Men m te damou yo, ok? M te damou yo amò, amò, amò. Ou tande damou? M ta fou. M ta fou pou nèg yo. Kounya la, tifi a t ap tande mizik la, paske l te gen l sou telefòn li, nou te nan rekreyasyon, yon bagay konsa. M te nan rekreyasyon oubyen m te sove lekòl, paske m te konn sove lekòl. Manman, papa m k ap gade videyo a, e pa vre. E pou followers yo. E pou followers yo mete. Men alepòk timoun, m te konn sove lekòl, m pa sonje, m pa sonje. Men m te konn tande tifi a ap tande mizik la. Ban m retounen kote m te ye a. Tifi a ap tande mizik la. Kounya la, m di l konsa, waw, m tèlman renmen mizik la, m tèlman renmen mesye yo, paske m te konn abitye deja tande yo deja. Epi, li di m, m rekonèt youn nan yo wi. E m di, ah bon? Epi, antanke ti choline que je suis, antanke ti choline, ti chòchòrèt que je suis, Sa mal fèt. M di l, ah, ban m nimewo ti nèg la, ou konprann? Paske nan moman sa la, nan moman sa m te tris, konnen m te tris, m te tris. M di, ah, sa pa chanje anyen nan lavi m, sa pa chanje anyen nan lavi m. Si l bon, li bon. Si m pa bon, l pa bon. Anyen pa chanje. Kounya la, limena a ban m nimewo ti nèg la. Oh oh. M ekri ti nèg la. M ekri ti nèg la, li reponn mwen. M di, oh Jezi! M rele alelouya glwa, ti nèg la reponn mwen. Paske se ti nèg sa li te. Nan gwoup la, wi, e te li ki te pi bèl nan gwoup la. Nan gwoup la, e te li ki te pi bèl nan gwoup la. E si ti nèg sa ap gade videyo a, sa pase nan pwen, e, ou tande gen seri de moun ki sou moun, gen de seri de moun, ban m fouti ouvè yon parantèz. Gen de seri de moun anba Instagram, yo tèlman sou moun, ti nèg sa tèlman sou moun anba Instagram mwen, maten, midi, swa, m mete yon foto, li pou premye like li, li pou premye kòmante l, tout bagay. Ou sou moun twòp, ou menm k ap gade m, gade m a de jou, ou sou moun twòp, kite landjèz. Mwen m avè w nou kite, kite m an repo m. Ban m retounen, m fèmen parantèz la, ban m retounen kote m te ye a. Timoun, m te damou ti nèg la. M damou ti nèg la. Ti nèg la pa fè 2 mwa ap koze li bon. Li pa t fè anpil tan ap koze. Ti nèg la pa fè 2 mwa ap koze li bon. Paske mwen ki te ekri l, mwen ki te chèche l, konprann. Ti nèg la bon. Nou renmen. Lè nou fin renmen, nou fin kòmanse ap pale, ap pale, ap pale, l ap di m men kote l rete. Epi, m t ap pale ansanm avèk manman m ke men kiyès m rankontre. Manman m di m, e vre? Nou te rete menm kote sa lè w te piti tout bagay sa. Epi manman m ap raple m de seri de bagay. E m di, waw, mwen menm avè l nou te rekonèt depi nou te tou piti vre. Epi, tankou bagay sa te vin tou matche pou m te, pou mwen ansanm avè l pou n te ka renmen. M di, a, se yon moun m te rekonèt, ke fanmi l rekonèt, ke fanmi m rekonèt, ke tout moun, tankou, tout moun rekonèt nou. Ok? Sa vle di m te plis fè l konfyans, m te plis an konfyans pou m te ka rantre nan relasyon an. O, o! Nou renmen. Premye fwa m al lakay li. Premye fwa l lakay li, nou fè ti bo. Pou di m pa gen ti foto sa sou. Non, m pa kwè m gen l sou telefòn sa ankò. Men pitit, wouy! M te damou. Ou tande damou? Damou, damou, damou! Hey! Wouy! Jezi! Bagay la di. Bagay la di. Kounya la, lè m al lakay li, premye jou m al lakay li an. Mwen antre, kiyès m wè? M wè matant li. Matant li kiyès? Matant li te yon, matant li te nan, kòman m ta esplike sa? Matant li te bon zanmi grand sè m a yon epòk, paske lè sa yo menm yo tou lè de yo te nan menm lekòl. Li menm ansanm avèk grand sè m nan, men yo te bon bon zanmi, toutan li te konn ap vin lakay la, tout bagay nèt. Epi lè m wè matant li, nou chita, nou pale, nou bay blag, wou. Epi, tankou e te nan yon fanmi, konnen lè w wè yon moun, paske mwen menm tout sa m te toujou swete nan lavi m, m frape men m, m ap kraze kay moun yo. Tout sa m te toujou swete nan lavi m, se ke pou moun sa m ap fè vi m ansanm avè l la, pou se yon moun ke m te rekonèt depi m tou piti. Ou konprann? Tout moun toujou, m byen kwè ke tout moun toujou anvi sa. Pou moun sa w ap fè vi w avè l la, se tankou se yon moun ke nou toujou, tankou yon koneksyon. Yon koneksyon. Men domaj, moun sa m ap fè vi ansanm avè l la, e bò isit la m rekonèt li. M ap fè yon lòt ti videyo sou li. Epi, m rankontre ti nèg la, nou damou, nou damou. Nou te fè, nou fè 2 mwa byen pase. 2 mwa byen pase, m al lakay li, tout bagay. Li vin chèche m lekòl. Bagay renmen timoun lekòl kwa. Paske mwen menm alepòk, yon moun ka konnen m ti choline pou panse m pa sanble mennaj. Sorry. I'm so so sorry for you. So sorry. Paske m te toujou ti choline. Tankou tout moun ki konnen m ap toujou konnen m te toujou ti choline. Depi lè m fèt, a vrè di. Depi lè m frèt. Depi lè m fèt. M choline. Men, tankou e te ti renmen, pou mwen e te yon ti renmen kwa. M te twò inosan pou m te konprann de seri de bagay ke se kounya m ap vin konprann yo. M te inosan alepòk. Sa k vin pase? Aprè 2 mwa renmen sa yo, o o, on jou konsa ti nèg pa ekri m. 2 jou, ti nèg pa ekri m. 3 jou, li pa ekri m. Jiskaske bagay la pase l fè yon mwa, li pa janm ekri m, li pa janm rele m, m rele l telefòn li pa sone, m rele matant li, matant li, m te rele matant li, m pa menm sonje sa matant li an te di m menm. Matant li, swa matant li te di m telefòn li pa bon, yon bagay konsa. Men, tankou m pa t janm te cho pou m t al lakay li avrèdi, paske m di, a, m pa pral lakay moun, m pa pral lakay moun nan konsa, si l pa gen telefòn, sa vle di ou pa konnen ni lè l la, ni lè l pa la. M di, a bon m poze sou sa. Lè pou l ekri m nan, l ap ekri m. Epi m just fon ti poze, m just fon ti poze sou sa. Epi apre sa, li vin reekri m. Li te di m, oh, li te malad, epi telefòn li te pèdi. A, m pase sou sa. Ti fanm damou, m pase sou sa, m pase sou sa. M di, a, ok. M dakò, m aksepte tout bagay, m pase sou sa. Kounya la, sa k vin pase? Aprè, lè nou mwen ansanm avè l, men m te toujou sispèk li, paske li te toujou konn ap kache telefòn li, depi m rive lakay li, m pa janm wè telefòn li, moun nan pa janm ekri w, ou konn wè w ap ekri moun nan lit lit. A lepòk, kounya la, sa pa t ap janm eveye soupson m, men a lepòk sa te vrèman eveye soupson m, paske lè ti jèn renmen, yo toujou ap ekri lit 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 lit, moun nan ekri w, reponn li, tout bagay, a sa w ap fè la, moun nan mande w sa w ap fè la nenpòt 80 fwa nan jounen an. Epi, m wè bagay la pa t janm te konsa. M di, waw, gon bagay ki pa bon, gon bagay ki pa bon nan relasyon. Konnen w gon move presantiman. M di, gon bagay k ap mal mache nan relasyon an, gon bagay ki pa bon. Epi m te gen m te prezante l lakay manman, papa m, m di, waw. Gon bagay ki pa bon nan bagay sa. Epi, men m te toujou ale nan tout konsè li, paske yo te toujou konn fè yon pakèt pil konsè, lè l pral chante legliz. M ale nan konsè, l al chante legliz, epi Bagay konsa pitit. M te toujou konn ap swiv nèg mwen. Humm. Lè w gen mari w nan solèy, w ap veye. M te toujou konn ap swadizan veye. Epi sa k pase, aprè 4 mwa konsa, paske m te fè yon bon ti tan renmen a vrè di. Aprè 4 mwa konsa, bon zanmi m alepòk, li rele m nan telefòn. Li rele m nan telefòn, lè sa l te yon vandredi swa. Manzè rele m nan telefòn, li di m konsa, m konnen w, m konn ti tèt ou cho, pa kriye, pa fè bri, pa fè anyen. Se sa k gen. Kè m gentan sote. Ou poko wè nan kò m, m gentan di m di shit, misye k fè yon kaka. M di misye k fè yon kaka. Li fè yon kaka kanmenm, li fè yon kaka kanmenm, m di misye k fè yon kaka. Sa w al bare misye nan yon fanm, yon bagay, m di misye k fè yon kaka. Men sa k te vin pase a, m pa ta pral tann mwen avè l ditou, ditou, ditou. M di shit, fuck that shit, nigga. Misye fè yon kaka. Kounya la sa k pase? Manzè di m konsa ke tifi, tifi, tifi depi nan kòmansman an sa ki te ban m nimewo telefòn misye, ki te, manzè ki te a lorijin de tout bagay la, ok? Paske manzè ki te ban m nimewo telefòn misye. Li di m konsa ke li menm a tifi sa yo te nan menm fakilte, sa vle di m te gentan fini lekòl alepòk. Paske wi, li menm a tifi sa yo te nan menm fakilte, epi li di m konsa, talè l t ap pale ansanm avèk tifi a, tifi a di l konsa ke li pa konn poukisa mwen cho dèyè ti nèg la konsa, si ti nèg la gen mennaj. Epi, m rete. Non. M rete tout, mwen kwè lè bagay la, lè bagay la rive w, franchman, lè bagay la ap rive w, ou di shit, e pa mwen menm, e pa mwen menm sa ap rive la, sa e bagay fim. M rete m di non, sa e bagay fim. Paske, pardon, paske sa k pase, lè m ap gade sou tout, lè manzè, lè zanmi m nan, a lepòk, li voye tout bagay mwen, li voye paj Facebook tifi a ban mwen. Epi kisa m al wè nan paj Facebook tifi a, m ap wè foto li menm ansanm avèk tifi a. Oh, foto il y a de cela 5 ans. On pakèt pil bagay, ah mon amour, je t'aime, l ap kòmante anba tout foto tifi a, m di gad on kaka, nan kisa m pran la? Hey! Mesye, lè sa, ou tande m sezi, m sezi, m sezi, m sezi, m sezi. Hey! M di Koko, ban m chèz, franchman. Tèlman m sezi. M sezi m manke pise sou mwen. M pa di anyen. M di l, oh, mèsi. Epi m rakwoche telefòn nan. M rete kè m ap boujonnen. Ou tande kè m ap boule m. M di kè m ap boujonnen. M rete kè m ap boule m, kè m ap boule m, kè m ap boule m. M rete m di non, m pako ap kriye. Pase bagay la, m pa kwè, m di m pa kwè, m poko ap kriye, m poko ap kriye, m di m poko ap kriye. M di pran kè, m p ap kriye. Kounya la m mare kè m, mare kè m, mare kè m, mare kè. M ale sou paj Facebook tifi a. Epi, m voye di l konsa, ou renmen ansanm a entèl? Epi, manzè voye di m, m pa konn poukisa w di m sa non. M di, oh shit, kaka pral voye. Ou poko wè lè ou santi bagay la, m di shit, kaka pral voye. Epi, m di, e pa pou anyen. Epi aprè sa, nan pita, m di, se te mwen ki te nan sitiyasyon sa, m t ap vle pou yon lòt moun di m sa tou. Paske mwen mete sèlman a lide ki fè m di, ah, m pral kite a misye, sèl sa m just vle pou manzè konnen bagay la, ok. Kounya la, m voye screenshot ansyen mesaj mwen ansanm avèk misye, ansanm avèk nimewo telefòn misye, paske m di, m vle pou manzè sur ke se, ke misye se yon papa kaka li ye, ok. Paske lè ou swadizan renmen ansanm avèk yon moun, moun nan pa menm an Ayiti, ou fè moun nan konfyans, m di, ah, m vle pou manzè konnen. E pa paske, m pa t ap chèche zen ansanm avè l, franchman, m pa t ap chèche zen ansanm avè l. Lè m fin voye bagay la, m wè manzè voye yon pil shit kaka. E, ou tande, manzè voye nenpòt 3 paj mesaj betiz an kreyòl, an anglè, ban mwen. M di, waw, bagay la pral mele nan men m. M pa di anyen. Lè m wè mesaj yo, m pa menm reponn li menm. M pa menm reponn li menm, m just ouvè mesaj yo. Epi, m efase, m pa, non, m pa t menm efase mesaj yo menm. M wè mesaj yo, epi m just fèmen telefòn mwen konsa. M just fèmen telefòn mwen. M di, ah, m nan saba, m pa pral fè okenn zen ansanm avèk moun. Pito m fèmen telefòn mwen, pito m poze m. Kounya la, sa k pase? Nan samdi maten, nan samdi maten m rantre legliz la. M rantre legliz la. Lè sa, jou sa m te gen m te chante legliz la. Nan samdi maten m rantre legliz la. Ou poko wè, tankou e balèn yo te limen nan bouda m. E timoun bagay la tris, se pa ri m ta ri non, e kriye wi. M rive, m chita legliz la. Lè m ouvè, kisa m wè? M wè mesye sa m te renmen ansanm avè l la, ki pataje, sa l pataje? Li screenshot mesaj, m byen kwè se manzè ki te voye mesaj mwen renmen ansanm avè l, sa kote m te voye di l ke, kote mesaj sa m te voye di l ke m renmen ansanm avèk lòt ti nèg la tou. Misye screenshot yo, li screenshot de seri de bagay entim ke m te konn voye ba li. Li pataje l ansanm avè m epi l mete l sou Facebook. Donk premye sa m monte sou Facebook mwen, e bagay sa yo. M di shit kaka vre. M chita anndan legliz la, m te chita nan premye ran. Paske konnen m ta pral chante, m di ah m pa pral fè pil machin, pil ke m just chita m te, epi m pa t anvi, m pa t anvi pale avèk moun tou, paske m t anvi konprann sa k ap rive m nan. M chita. Kounya la sa k pase? M chita nan premye ran. M wè mesaj yo, m wè tout bagay yo. Epi lè m ale sou WhatsApp mwen, m wè yon pakèt moun k ap voye mesaj ki te di yon pakèt moun gentan wè tout bagay yo nèt. M rete m di wo Jezi m ap fou. M di m ap fou, m ap fou, m ap fou. Epi, ki sa k pase? Yo rele m sou chè pou m chante. Yo rele m pou m chante, men moman m wè bagay yo, m di wo Jezi. Pandan distans m gentan monte sou chè sa m fè m gentan kouri efase m efase tout bagay yo sou Facebook mwen paske alepòk Facebook te konn baw posibilite depi moun nan pataje bagay la ansanm avèw ou ka efase donk lap efase ni sou paj moun nan ni sou paj paw la m efase l epi m monte sou chè a pou m chante timoun m chante ou poko la lè wap chante avèk yon raj franchman M rete m chante avèk yon raj, m kriye sou chè a, m kriye, m chante avèk raj timoun, m chante, m chante ansanm avèk tout kè m, franchman. E fwa sa, m pa konnen, m pa konnen si m te byen chante ni si m te mal chante, franchman. Paske tout sa m t ap fè e te kriye m t ap kriye. Mizik m t ap chante, m t ap chante Konfye m nan Dye. Epi m di, o Jezi, m tout nan kè m ap di, Jezi, poukisa e mwen menm sa ap rive? Poukisa e mwen menm sa ap rive? M te deja soti nan yon relasyon tèt pa dwat, poukisa se mwen menm sa ap rive franchman? Epi m just, m te ekri, m pa, m te ekri ti nèg la, m mete nan bòl li, nan dimanch, wi, nan di, e pa, e pa t menm nan dimanch non, paske aprè bagay sa, sa m fè, m just efase tout afè m. M delete Facebook mwen, m delete kont Facebook mwen, epi WhatsApp mwen tou. M pa itilize WhatsApp. M fè nenpòt 4 mwa, m pa pale ansanm avèk okenn moun, anyen, anyen, m elwanye m de tout bagay nèt. Epi aprè sa, lè m fin reouvè Facebook mwen, m ekri misye, ay, m salanbe misye, m mete kaka nan bòl li, m mete kaka nan bòl li, m mete kaka nan bòl li, m mete kaka nan bòl li. Ou tande m di l kaka, m di l kaka. M byen kwè ke jiskaprezan l gen kaka toujou pou l manje, tèlman m te met nan bòl li lè sa. Paske gen de seri de moun, aprè bagay sa m te prèske fou, franchman, aprè bagay sa m te prèske fou. M te santi souf mwen ap koupe. Objektif videyo sa. Se pou moun ki panse ke lè w ap mete bagay moun sou Facebook, gen de fwa ou fè bagay la, premyèman se yon konfyans moun nan te fè w ki fè l te voye l pou ou. Dezyèmman, se mawozo ki fè bagay sa yo. Mawozo. Epi twazyèmman, gen de seri de bagay ou fè yon moun, ou pa rann ou kont de konsekans sa genyen nan lavi moun nan. Paske mwen menm jiskaprezan m pa janm voye anyen, okenn foto bay moun ankò nan lavi m. Ou pa konn ki konsekans sa gen nan lavi moun nan. Chaje moun ki panse ke ou menm jèn fi ki nan sitiyasyon sa, sa mwen menm m te ye il y a de cela 4 ans, ou menm ki nan sitiyasyon sa cheri, lavi kontini. Lavi kontini. Fèmen paj Facebook ou. Chèche yon mwayen, paske w ap jwenn yon mwayen. Toujou gon solisyon avèk tout bagay. Toujou gon solisyon avèk tout pwoblèm. Pa touye tèt ou pou nèg. Pa fè, pa fè move bagay nan lavi w, ok? Epi, tout sa w fè sou tè, se sou tè w peye. Al abone ansanm avèk channel la si w pa t gentan fè l depi nan kòmansman videyo a. Si w te renmen videyo sa, ban mwen yon like, lage yon kòmantè, di si ou menm ki te nan sitiyasyon sa, kisa w t ap fè, e kisa, ki mesaj, paske m vle pou chak moun kite yon mesaj pou nèg sa ki te fè m sa l te fè m nan, nan lavi m nan. Bye bye! Pwochen videyo la, m ap ret tann nou..